Gade 45 premye minit, n ap gade Mass Konpa, e pou zye, e pa pou zòrèy. E pou zye. Gade sa, ann fè yon ti pale, la m ap pale avèk atis la. Bon, sa w ga nèg yo? Sa k pase w a Pipo? Kiyès sa nèg yo? E Pipo, Pipo, Ali, sa w ga nèg yo? Bon, m pa gen a nèg yo, non. Ann ret sou Pipo, sa w ga Pipo? M pa gen a nèg yo. Gazman tonbe, Gazman genlè. Non, m pa kite Gazman tonbe, paske se pa ke m kite Gazman tonbe. Gazman, Gazman, ou konnen Gazman se yon gwo sipèsta. E Gazman se advèsè dirèk mwen. Bon, misye ap fè live kanmenm, bon, li gen dwa pa gen mwayen tou. Kòman pa gen mwayen? Gazman gen tout pwoblèm, li gen pwoblèm mizik, li gen pwoblèm mwayen. Gazman pa gen mwayen? Tout pwoblèm. Paske Madisi pa fè vre. Ah bon, li gen dwa poko. Li gen dwa poko. Bon, misye gen dwa poko. Men misye pwograme, wi, m kwè 22 out. Ou konprann? 22 out. Wi. Men pwoblèm se pa gwo pwoblèm ke m gen. Sa w ga Pipo, sa w ga Pipo. M pa gen pwoblèm a Pipo, m pa gen pwoblèm avèk Ali, men senpleman, se jis yon ti presizyon. Paske bagay la, gen de bagay lè w ap fè l nan granmoun. Se nan granmoun w ap fè l. Fò granmoun ki di w fè l nan granmoun. Kòmsi si w ap met rad nan granmoun, w ap fè nan granmoun. Ah, ou kraze bagay la, monchè. Ah, ok. Kòmsi Ali. Nan granmoun. Pipo se nan granmoun, bagay 40 an. Nan granmoun, y ap fè flannè nan granmoun, ou konprann? Epi ou menm depi kilè w ap met rad? Lontan, depi m 18. Flannè sa di, wi, nan granmoun nan. Depi 17 an nèg la chante nan skacha, wi. Gade, depi 17 an m chante nan skacha. A 17 an li chante nan skacha. Kòmsi lè m te gen 20 an, ou konprann? M ap chante glise lè m te gen 20 an. So, ban m di w, de glise jiskaske m dirèk. Nou pa konprann? Men bagay la pa pote nèg yo byen, non. Bon, li pa fè yo byen, nèg yo fache, nèg yo fache, nèg yo joure, ou konprann? Nèg yo joure, nèg yo joure, paske lè w fache, ou di de bagay ke w pa menm konprann, ou konprann? Nèg yo fache, men. Men, èske w paske menm ban m di w, men sa w di a pa piti tou, non? Sa nèg yo bliye, se ke mwen menm, depi 2010, m pa janm di pèsonn, bon, wè, men sa misye di, bon, se la depi fache. E se bagay sa ki eklate bagay la, se bagay sa ki eklate. E mo sa ki eklate. Misye pa nonmen non m, non. Misye pa nonmen non m. Avè misye pale. Men kounye a, sa m ap di, ban m di w, bon, tande, Louko, m pa gen pwoblèm. E sa m di a, m pa gen pwoblèm. Pipo di w fini, man, kòmsi w fini. Ann antann non, m pa gen pwoblèm. Kounye a, m antann non, kounye a, ban m di w. Men kounye a, ban m di w, ann poze yon kesyon. Kounye a, ann jwe Cheri m dirèk pou wè. Dènye mizik ke m chante. Depi 25 an. Jwe Cheri m dirèk pou wè. An di m pa gen pwoblèm non, paske lè w fache, deja lè w fache. Gen ti pawòl sa pa fò byen tou. Non, li, okontrè, pa vre. Ban m di w bagay, fini. Ebyen, look, look, men, pou fini, fò te kòmanse. Pou fini, fò te kòmanse. Men, gon bagay ki klè, ban m di w bagay, Louko, lè w fache, ou di de bagay. Paske, vrèman, se yon bèl bagay, men, ban m di w, on atis, on atis, tande, on atis. Dayè, lè w fache, ou di de bagay, lè w atis, ou di de bagay, ou di de bagay, ou di de bagay. Paske yon atis pa ka fini. E tankou m ta di w jodi an, èv ou ap toujou rete, ou konprann sa m vle di w, sa w fè ap toujou rete. Sa depan de sa w chante. Si w pa chante anyen, tankou si w pa chante yon BS Production, si w pa chante yon flannè femèl, si w pa chante yon ti poud, w ap fini. Mwen, m p ap janm pale de ou ankò. Si w pa chante yon vakans, men mwen menm, ban m eksplike w. Sen Valanten fò w tande m kanmenm. Manman fò w jwe yon mizik mwen. Nowèl fò w tande yon mizik mwen. Non, tande. Non, men ban m eksplike w. Men misye, men misye gon bagay. Men gon. Wi, kanmenm, se nan biznis ou ye. Se nan biznis ou ye. La vérité c'est que Pipo fò w ka di yon bagay. Monchè. Ou wè mo fini an, misye fò w ka di yon bagay. Misye just reveye moun yo. Ah, misye fò w ka di yon bagay. Misye reveye moun yo paske moun yo aprann jwe yon seri m ti Gade, Cheri m dirèk se li ki nimewo 1 nan bòd la. Cheri m dirèk se dènye hit ki gen la nan moman. Sa vle di ke on nèg, mwen menm, m pa kwè misye chanje premye mizik li chante. M pa kwè gen twòp nèg k ap chante la jodi an ki ka pale de premye mizik ke yo te antre nan estidyo. Mwen menm, premye mizik, premye fwa m chante nan lavi m, premye fwa m antre nan estidyo m ap chante, se Glise l. Sa vle di ke jiska prezan jodi a si w ap tande Glise l, li fresh. 25 ans fresh. Sa vle di ke 25 ans ou fresh, ou konprann sa m vle di w? Non, se lè sa m te nan djakout. Lè sa m te nan djakout, anfèt. Se lè showbiz ou ye, a di, bon, fò tout bagay, a di, menm jan m ka di yon bagay, nan a dwa di nenpòt sa l vle tou, ou konprann sa m vle di w? Wi, men w ap dakò avèk mwen, e Gracia, ke ni Klass, ni Nu Look, yo fè de bèl live. Ah non, yo fè de bèl live, yo fè bal. Yo fè bal? Yeah. An bal la. Bal, view. Se nèg yo fè live, man. Nèg yo fè live. Yo fè bal, man. Yo gen yon pakèt views sou entènèt la. Bon, bal la pa view li ye. Ou ka fè view epi w pa gen dimansyon. Men te gen spektak mwen wè ale di non kòd bay. Ou di non kòd oubyen di. Ale non kòd li ye. Bon, m pa konnen ou di non kòd. Ou al tchwe Pipo ankò. Ou al tchwe Pipo ankò. Non, tande. Non, men, non, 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 ou tchwe Pipo la ankò. On bèl kout tèt li ye. Ou tchwe Pipo la ankò. On bèl kout tèt. Yeah, yeah. Men ou tchwe Pipo la. Ou di se Richie ou ale nan kòd la. Non, tande, men se pa Pipo. Non. Pipo, non, Pipo, Pipo li menm. Ekoute, Pipo se yon bèl chantè. Wi, bon, wi, bon, yo pa diskite sa. Non, se yon gran chantè. Alò, polemik avèk Gracia, sa se yon lòt bagay. Men Pipo, Gracia Delva, se de gran chantè. Yo ka antann yo ap goumen antre yo, èske w konprann? Non, men kounye a, gen chantè, gen sipèsta. Ah wè. Gen anpil animatè. Wi, bon. Nan lè sa, gen anpil moun nan lè k ap pale. Bon, sa, m pa konnen mwen. Bon, m pa konnen. M pa konnen. Sa k bèl la, sa k bèl la. E sa k bèl la, e de djòlè, yon djòlè k ap fè djòlè pou lòt djòlè. Men nan lè sa, gen anpil moun k ap pale. Men m pa konnen. Men gen anpil moun k ap pale. Men kounye a, ki moun yo branche? M pa konnen. Mesye, pèmèt mwen di egzakteman refleksyon m nan bagay fini an. Mesye, Pipo lage yon mo, epi lè sa, pèsonn pa t pale de Gracia. Kesyon live, pa t gen koze Gracia. Gracia tou pran, m te kab di espas la nan men tout moun. Lè sa, tout fanatik Gracia toupatou ap pase videyo, Zenglen ki te jwe Paris. Men m pa konnen si se misye ki mete yon ekip moun. Antouka, monchè, sa fini an se pou Gracia l bon. Se pou Gracia l bon paske li pèmèt aske Gracia rete. Pandan misye pa fè live wi, epi misye vin okipe yon espas nan bagay la ekstraòdinè. Bon, m pa ta fè live paske m pa ta fè live, men lè m vin konprann kesyon esansyèl la, paske pa bliye, yon atis, sa vle di ke nou gen anndan tou, ou konprann sa m vle di w, nou se moun. E lè n gade kesyon esansyèl la, paske m pa vle fè live pou m pa fè kòb tou. Paske se yon biznisyen, Mass Konpa e biznis mwen. Sa vle di ke sinon m t ap kite sa depi 10 an. E depi 10 an, m pa janm di pèsonn moun m ap kite sa, kèlkeswa madanm, kèlkeswa nan kanpay mwen. Dayè, m fè tout kanpay mwen avèk Mass Konpa m. Ou konprann sa m vle di w lan? M pa janm chanje fè kanpay mwen. Ti bwa bèl anba bwa, m ap bay manti mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? M kanpe rèd. Ou konprann, m fè kanpay mwen nòmal. E m panse ke kesyon Chancel la vin fè ekip Mass Konpa vin konprann nesesite ke pou n fè yon live. Li motive nou. Paske li vin motive nou plis. E epi li vin motive nou tou paske pou n fè yon show, paske e dayè, jan n gade, paske moun yo gen plis tan pou yo gade, pou yo wè, epi m wè sa nèg yo fè, epi nou menm nou pral fè yon lòt bagay. Ok. Men ou konnen ke batay Pipo, eklatman an fè ke anpil moun pral fokis. Non, non, men yo pa wè diferans lan. Men diferans la. Ankò, ankò, ankò. Gade, mwen menm m ap di w, nan ekip pa m nan se Avèn Pwent ki fè gòl. L di gòl pa fèt nan kout tèt, gòl pa fèt nan kònè ni nan kou fran. Mass Konpa, Mass Konpa se atakan k fè gòl. Mass Konpa e pa yon defansè k sot dèyè k al fè yon kout tèt. Ekip pa m nan pa fè gòl, ekip pa m nan, gade, non men nou pa fè gòl nan kou fran. Gade, ekip pa m nan pa ka ale, ekip pa m nan pa ka ale nan kou fran. E kòmsi ni nan kònè, ou konprann? E pa kout tèt ki sove n menm. Alò, nan Mass Konpa, se pa Richie ou pral wè nan kòd la. Ou konprann? Nou menm, gade, ekip pa m nan, se, ou konprann, se Messi ki yo peye pou fè gòl, fò l fè gòl menm. Trè byen. Bon, antouka, ekip Ayiti. Ekip k ap mache. Ayiti Marketing 2 a sou men la, se pa de mesaj y ap voye ban mwen la. Donk, 24 jiyè, donk, 24 jiyè, rèd, live, Mass Konpa. Donk, Ayiti Marketing, Matin Débat, Radio Éclair, nou pral fè. 45 minit pou show. Alò, ban m pale yon bagay mistik non la. E Gracia, ou konnen. 24, ou konnen. Lè w pale de 24 jiyè, ou pale de Sentàn. Ah. Pale de Sen-Jak, 24 jiyè. Sen-Jak, 26 ki Sentàn. Ou pale de konpa dirèk tou. Gade, Gracia pa jwe avèk mwen non la. Ou pa ka vin bay dat sa pou l ap pase konsa la nan Maten Deba non. 26 limonad, sa ye. 26 Sentàn, ba. 24 Sen-Jak, 26 limonad, bout mwen. Nesans Mass Konpa. Fò konn ba yo. Nesans Mass Konpa, m konprann wi. Ay, ti dat yo gen sans yo. Paske dat yo gen sans yo, se Ayisyen nou ye, ou konprann? Dat yo gen sans yo.